M konnen w konn fè mirak. Amen, alelouya! Lè a kòmanse avanse wi. Depi w al nan afè a moun sa yo pa serye, vye malfektè sal sa yo, fò yo an reta w nan zafè w. Ou dwe bay nèg la randevou 5 è di maten, ou di l avan moun pran lari wi. Gade lè l ye. Nan manje vye bagay dòmi. Malfektè sa yo, mwen m ka an afè avè yo. Gade, gade, oh. Kilè m te ba w randevou? Ah, 5 è, dòmi twonpe m wi. M pa ka an afè avè w. Ah, monchè, mwen konnen dòmi twonpe m. Kòman pou m an afè yon nèg ou konnen nou pral fè devosyon nou, pou dòmi ap twonpe w? Ah, ou konnen m te yon ti bwè m te bwè dòmi twonpe m, monchè. Bagay dòmi twonpe w. Malfektè pa konn dòmi nan nwit non. Ah, ou konnen bagay la monchè, m yon ti klèn m te bwè dòmi twonpe m monchè, m dòmi menn. Men ti sòs m ta al regle a nan 5 è di maten an menn. Bon, ban m di w. Ou pa ka ap dòmi epi nou chaje ti patat pou n fouye. Ah. Met gason sou ou tande. Bagay sa pa gen fè erè. Lè pou fè l la se fè l. Ou tande sa m di w? M tande wi. Men sa pa pou Monchè nou gon sòti pou n al fè. Nou gen pou n al fouye yon patat. Monchè, w ap pale de patat, ou pa di m pa chache sak ni a valiz. Koman w fè valiz la? Pa bagay enbesil w ap regle wi. Ou tankou moun ki pa gen langaj nan bagay malfektè a. Y ap pale w de bagay ou kote w wè se ti zonbi nou pral leve nou di patat fou moun ap tande. Moun nan pa bezwen konn kisa n pral fè. Oh, ok, ok, ok. Kounye a m konprann. Lè m di w patat la, se de ti zonbi n pral leve nan simityè a. Ah, ben ok. Ou sonje vye malfektè sal Jean Robert! Hein? Nou pral leve Jean Robert jodi a. Jean Robert wi. Lè l te vivan, l ap manje tout moun agoch adwat la. Sa e nan bouda l. Ou wè lòt ti soumoun! Nan yo rele Brian. Mache jwe tout granmoun. Moun lakay li pa t kenbe l la. Jodi a tonnè kraze m pral fè l mache sou epeng. Brian, se pou Brian, m avè w. Men Jean Robert a gen se zanmi w leve zanmi w. Ou p ap ka al avè l non frè. Ravòt ou te konn vale rès tafya l. Se rès tafya l ou te konn vale wi. Non monchè, m pa t janm konn vale rès tafya malfektè sa. Lè l te vivan, w tande sa m di w, lè l te vivan, nenpòt moun ki bezwen fè leson l al lakay li. Lè l pran yo se kap kout li. Men se pou Brian nan, m dakò a Brian nan. Anba lebèl. Jodi a tonnè kraze w ap leve Jean Robert. Monchè, se pou Jean Robert la, m nan Jean Robert la. M pa nan fè Jean Robert la zanmi. Mache ann al leve Jean Robert. Men si w ap mache ou mèt pran devan m deyò frè. Men se Brian nan, m dakò pou Brian nan zanmi. Pa fè figi. Bon kòman w te fè malfektè? Kote w te pase w malfektè? Fò w gen kran antanke gason wi. Monchè m dakò avè w sa w di a frè. Men kesyon de Jean Robert ap pale avè m nan zanmi, m pa avè w. Se w ap mache w ap pran devan m deyò frè. Mache tonnè kraze m jodi a. Gen se de zonbi zanmi w al leve w pap ka al avè l frè. Si w prale devan. Ebyen ma wè sa. Ma wè si Jean Robert pote grenn pase m mwen menm. Ebyen m pa dakò devan zanmi. Li te malfektè konsa epi l mouri. M ap fè l konnen se mwen ki pou l tire a wi. Men boul M ap bat li kou satan. Boul di ou ka fin leve w pa ka al avè l tou wi. Vini non, vini non, pa di ou pa gen tan, demen se pa pou ou, piga ou konte sou li. Ou menm k ap viv nan zòn nan, ou menm jèn gason, jèn fi, ou menm malfektè, ou menm k ap leve moun, Jezi pa lwen pou l vini. Vin asepte Jezi. Pa di w pa gen tan. Le temps est proche. Asepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou. Nou menm, nou menm malfektè. Pou wè jounen jodi a, fanm ap pran fanm, gason ap pran gason. Kot sa prale? Sa pa ekri nan Bib la. Le temps est proche. Pa gen tan ankò. Poukisa nou pa vle vini, vin jwenn sovè pèsonèl nou an, papa nou an, ki si dous? Se si tèlman pawòl nou pa verite wi. Si m pa al dèyè boutèy la, nou gentan fè sa pou n fè a wi. E pa ou menm, tèlman ou ap pale avèk anpil nan tèt mwen menn. Bon, e boutèy la fè n pran reta konsa e menn. Men sa k rive, mwen menm m pa t mache ak boutèy la paske nou menm lè nou di moun nan fè yon bagay nou pa dakò. Kounya m oblije se a pase m al pase pran l. Ah, lè se vrè tout reta sa yo nou pran nan wout la. Men pa dekouraje, n ap fè travay la. Nou prale wi menn. Jodi a nou vin mande w pasaj pou n leve ti malandren sansal ki te soti pou l ba nou pwoblèm, pou n al fè l konn wòl li. Pou derespekte l te fè a fò l al peye l. Nou vin jodi a pou n vin leve yon seri de janwobè nou te mèt latè. Jodi a yo met do l atè. Pou derespektan l te fè nan katye pa m lan, mwen menm jodi a m sipoze fè l peye l. M sipoze fè l mache sou fyète m. E m vin mande w pou ban m pase tou pou m pran Brian! Grenn plim nan de te nan zòn li l pa t respekte pèp ap. Jounen jodi a m met ajenou nan pye w, mèt bawon. Rale Brian met devan nou pou l al fè travay li kòmsadwa. Depi w pa respekte moun sou tè sa, tonnè kraze m nou p ap respekte w. Mèt bawon m deja di w mèsi pou pasaj ou. A depi m rive devan w m konnen paske w ban m lese pase. W ap ba nou fyète wi la Brian. Brian se nan kwen an la l ye. Nou konn kote l ye deja. Brian jodi a nou. Ou kwè l pa la? Pi ba monchè. Eh, m pa kwè non. Pi ba m te vini, mwen te vin nan tèman monchè, pi ba m di w men. Mache, mache, mache. Jou prèske bare nou. Ah monchè m di w pi ba men. Monchè, e la wi. Se la. Wi, e la m te vini. Kiyès nan sa yo ki Brian nan? Monchè, e sa k Brian nan, wi? Men Brian, men Brian nan, men Brian nan, Brian nan se la l te ye. E la l te ye, e la l te ye Brian nan. Ou fin pale wi. E la Brian nan te ye wi. Ou fin pale. Èske, ban m di w, ban m poze w kesyon. Èske ou si ou ka rele Brian nan? Monchè fèmen dan w! Kounya la tann dat m avè w se jodi a w panse ti Brian nou pa ka leve? Non men lòt to a mal ladann non mwen. Se sa k fè m pa vle w bwè tafya a papa. A ben si m bwè l ou bwè l tou. Men bato. Men m bwè l m jere l. Men m bwè pa m nan m jere l tou wi. Ou prè? M prè wi. Lè m di w si w pa poze w w ap repoze w la. Fò w aksepte l. Kòman sa m tou poze m wi. Met gason sou mwen, w ap fè bagay timoun piti, wè sa yo. Pil lajan. Anyen yo pa itil. Sa vle di si w pa pwoteje tèt ou davans, ou pa fon moun lakay ou pa nan achte tenten sa yo, se grimas. Mwen menm tonnè kraze m, jou m ap mouri. Afè achte sèkèy la, si l te ka konsa l t ap bon. M pa nan achte sèkèy! M pral sou pa kenbe. M pa wè m ap achte tèt mwen. Men depi m wè bagay sa yo, kè m ap ba bouda m. Sa n fè a n ap fè l nou fini. Kaka sa yo gentan pase deja. Pa pouvwa met bawon! Ba nou! Jounen jodi a nou vin leve sansal ki rele Brian nan. Brian Celestin? Wi. Brian jodi a nou vin leve w. Sa w te fè ou pral peye l. Ou pral kite soumoun! Brian, jodi a nou vin fè sa pou n fè avè w. Ou gen pou rive nan bout ou. Grenn plen w lan fini jodi a. Repoze anpè w la fini. Nou pral fè w bourike, nou pral fè w travay! Nou pral fè w fè sa pou w fè pou respekte moun nan. Talè, nou pa bliye ke nou gen yon ekip jaden dèyè nou bezwen moun pou travay. Tout sa k konn bwè ann bwè. Sa k kapab ann ale. Bwè youn n ap mande pou vin jwenn nou la. Bon ou ka fèmen boutèy la. Grenn plen w lan vin moutre nou l la jodi a. Brian! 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 Brian kote w ye a sòti! Yo rele w! Vin jwenn nou! Kòman? Ou fè soumoun konsa? Men nou vin leve Brian oubyen mwen k vin leve Brian? Ou konn ap ouvè dan w ap rele Brian. Kiyès ki te di w rele Brian? Zanmi an mennen men nou vin mennen Brian ban mwen tande. Tann Brian vini pou mennen Brian ban mwen. Ebyen map tann li mennen l wi. Meni papa! M te pale w. Granmèt la. M te di w si gen pou gen grenn plen e mwen m ye. Papa, a ou fè Brian vini vre? Fèmen dan w. Kounye a si m te wè w vin devan w, ou pa t ap mennen sa a ban mwen? Wè gen Brian nan k te pou ba nou presyon? Brian jodi a nou pral fè w kite soumoun. Mouri yo potko janm anyen. M wè fanmi w t ap kriye, yo t ap detire, yo t ap pran kriz. Tonnè kraze m ta renmen fanmi w wè w kounya. Tonnè kraze m pral mache sou fyète w. Papa, sa m fè avè l la kounya a? Ale, degaje w pran Brian mennen l devan ban mwen. Nou pral pike tout boul grenn ou a epeng. Ebyen, mache non. Hey! Mache! Mache, Brian! Mache, Brian! Sou moun ou pa gen lizyè, foute mouchwa nan bouda l. Mache! Mache, Brian! Mwen ta pou fè kon isi, mete w deyò. Mache! A misye gen la pou konnen konsa. M pa konnen non. M pa di mache mwen la pou fè kon. Wòk la fini. Mache non! Mache! Mache! E ban m di w yon bagay. Sa w panse ke si nou ta fè ti maryaj la misye? Li t ap bon mèt. Paske nou gen lòt nou pral pase pran. Lòt gwo malandren an. Fò n pran Janwobè kanmenm. Oh! Mèt, si w ap pran Janwobè, m pa la non. Fèmen dan w. Nou pral rele Ti Mari pou al a misye. Men rele Ti Mari non. Ki kanpe twò lwen, tonnè! Tonnè fout! Se la nou pral chèche l, w ap pran plas li wi. Non, oh, li pa ka ale mèt. Li ta pran frekan la, li wòklò. Yo pran w. M di w sèlman, depi l ale w ap pran plas la. M pa bezwen konnen. Li pa ka ale mèt. Ka ale. Mèt, kot Ti Mari w di w ap ede depi talè a? Kot Ti Mari? Tann dat m bezwen voye zonbi sa, voye mesye sa ale. Mèt, kot Ti Mari di w ap ede rele a? Ti Mari pral vini. Pa pouvwa mèt bawon ba nou deja pou nou leve malandren an. Kounye a n bezwen moun ki pou fè l mache. Nou bezwen yon zanj ki pou mennen l ale. Pa pouvwa mèt bawon ba nou deja pou nou leve malandren an. Kounye a n bezwen moun ki pou fè l mache. Nou bezwen yon zanj ki pou mennen l ale. Se sa k fè n ap rele Ti Mari nan moman sa la pou vin mennen misye ale pou nou. M rele w la pou mennen malandren sa ale pou mwen. Pou al depoze l nan depo. Kote w konnen pou depoze l la. Mèt, mèt, Ti Mari avèk tout zonbi an. Mwen m pa janm fè yon eseye fè yon bagay m pa ka fè non. Mwen menm m te di w Ti Mari ap vin pran l. Ebyen mèt, sa m pral fè kounyè la? Nou pral leve Jan Wobè. Hein? Ou pral pran Jan Wobè ban mwen? Mwen depi m pale de Jan Wobè tout boul grenn ou souke. E klòch ou gen? Jan Wobè ou di a mèt la? Mache devan dèyè Jan Wobè nou prale. Non, w ap devan m ap dèyè w. Ou pa panse kite malfektè a. Oh, ou wè sa, ou wè sa m t ap di w lan? Gade, ou gade pou wè non. Kraze m, ti malpwòpte sa yo mete anfas yo pa ka fè m pè. Li pa ka fè w pè? Ou wè sa m t ap di w lan? Kraze m ti sa! Ti kaka sa yo kole nan anfas yo pa ka fè m pè. Mete pikan mete egwi sa yo pa ka pike m mwen menm. Kòman yo pa ka pike w la? Mwen menm ou di sa! Jodi a Janwobè pral peye tout sa l te fè. E, ou genlè bliye, e li te pi gwo malfektè nan zòn nan. Monchè, m pa. Koute sa m vin pran la Janwobè mwen menm. M pa. Janwobè gen kran pou l pa soti kote li a. Ebyen oke, men m kanpe a distans mwen menm. Fè sa w fè a. Ret nan limit ou. M ap ret nan limit mwen. Fè sa w fè a. Mwen menm m pral montre Janwobè kiyès ki boul diri a. Janwobè jodi a yo m vin dèyè. Kòmanse aranje w! Kòmanse met gason sou ou pote fiyèl ou vini. Sa Janwobè te ye? Kisa k te Janwobè? L pa ta la! Sa E pa kanpe l kanpe la non, e pa mache l ap mache non. Si w kanpe la, ou sou bal wè Janwobè li tonbe devan l, sa w fè? Sa w fè? Janwobè! Sa w te ye a m pa bezwen konnen. Sa w te konn fè yo ou pa ka fè yo ankò. Jounen jodi a se mwen ki gen pouvwa pou sou ou Janwobè. Janwobè! Janwobè! E m bezwen fò n rele w. Pas, ede m pas. Esplike m kisa w genyen. Tonton m nan ka leve yon zonbi, li rete tou rèd pas. Oh, leve zonbi? Kisa nou ye pou n ap leve zonbi a? Monchè, tonton m nan se ougan li ye, li di li pa leve yon zonbi, zonbi an twòp pou li, zonbi an vini tou rete imobil. Bon, si se travay, si se travay, se pa travay pa m, se travay Letènèl li ye, m konnen Bondye anyen, pa gen anyen Bondye pa ka fè. Epa, se sa, kisa w fè mwen nan yon ka sa? Bon, kanmenm, m konnen Bondye konn debloke, konn debloke tout moun e li met tout moun deyò. Ebyen pas, m pral moutre w kote li ye a, èske w ap ede m nan sans sa? Bon, m kapab ede w. Ebyen, ann ale non pas, m pral moutre w kote li ye a. Ann ale. Men sèlman, m konnen pa gen anyen Bondye pa ka fè. Ebyen oke, pas, w ap ede m. Pas! Gad sa k rive m la. Avè misye vin la. Pastè, gad sa k rive m, pastè. Èske w ka sove misye pou mwen? Men ni. Gad sa k rive m la, pastè. Avè misye vin la, pastè. Fè yon bagay pou li mwen. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Ou mèt mete w ajenou. Vini non. Pou m mete m ajenou, pastè? Wi. Oubyen ou mèt rete. N a pral priye pou nou debloke misye. Pa gen Bondye, pa gen anyen Bondye, travay Bondye pa ka fè. Bondye, pa gen anyen Bondye pa ka fè. Pastè, èske sa w di a èske w kwè la? Se avè m misye vini, pastè. Bondye se wa dè wa wi. Bon. O Seyè papa. Nan minit sa Seyè papa. M konnen w konn fè mirak pou jèn gason sa. Kounya la nan moman Seyè. O Dye papa. M konnen Seyè papa m. Nan minit sa Seyè. Mirak paw la kounya ap desann kounya. Pou debloke Seyè papa. M konnen Seyè ou menm jan oh Moyiz te fann lamè a pou l te sove lame men Seyè papa nan moman sa Seyè m konnen ou konn fè mirak emèn alelouya menm jan ou te reveye Laza ou ka reveye jèn gason sa retounen nanm li kote l te ye a pou l fè travay ou, pou l rann ou, pou l travay ou, pou l sèvi ou. O non de Jezi! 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 Pitit gason m, jèn gason, jèn gason, jèn gason, jèn gason. Kòman ou ye? La. Sa k pase konsa? Ou la! Ou la! Bondye mete m sou chemen pou m te vin revele w! M te vin revele w pou sèvi l! Kounye a jounen jodi a, ou se pitit Bondye. Mèt, ou chanje jan t ap mache a, mèt. Ou se pitit Bondye. Kote Wobè? De ki chemen w ap pale la? Ou se pitit Bondye kounye a. Kounye a, bagay sa yo pa pou ou ankò. Sa k pase la, Ronaldo? Ki chemen w ap pale la? Ou chanje mesaj sa t ap preche nan levanjil la. Ou t ap preche la? Bagay sa yo pa pou ou ankò. M te vin kote w, m te vin yon kote ansanm avè w. E li deja rele vin ede m wi. Le temps est proche. Pa gen tan ankò. Ou menm frè m, ou menm sè m. Mesye, zanmi m yo. Men kòman w fè sou moun konsa? Ou wè moun nan wout yo, ou pa konn kot moun pral w ap rele m? Zanmi m. Mandyan w ye? Pa gen tan ankò. Le temps est proche. Li rele nou. La w tande sa l ap di la. Men misye sou moun nan ki tande sa m pral tande nan men misye? Sa l ka di m? Ki pawòl ou wè l ka di m pou m tande l? Mesye, gade ban m di nou. Pa gen tan ankò. Poukisa nou pa vle vin jwenn Jezi? Sa k nan men nou an, li p ap itil nou anyen non. Se nan, se nan, se nan, e, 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 e. Ale di Jezi voye w la. Di Jezi chwazi yon lòt moun pou l voye vin pale avè nou. Paske nou menm lè n ap pase se dife n mete. Mwen menm m pa gen pou m tande l. Ban m di w bagay, fò tande nèg la, nèg la rele w pou pale avè w. Ou mèt tande l. Mwen menm m p ap tande l. Tande. Ou menm frè m, ban m di w, pa gen tan ankò. Le temps est proche. Vini, vini jwenn, vini vin jwenn mwen. Kòman vini vin jwenn ou an? Pou nou fè menm travay la. Ki menm travay la? Ou menm. Monchè, ann ale tande. Lè Jezi gon moun ki gen kran ka pale avè m la voye l. Pa gen tan ankò non. Ou menm ou pa ka pale avè m. Pa gen tan ankò non. Ou gen chans m pa fout dife sou w la. Ou wè solèy sa ka pase avè m li ye. Al nan wout ou. Men sa k pi, sa k avè m nan pi fò pase nou. Zanmi sou grangou, sou eta fi a, sa k avè m nan pi fò pase nou. Mache devan. Pase pa gen tan ankò. Sonje, m ban nou mesaj la. M konprann tout bagay. Kounya. Ou wè lè l te ba l Bib la, li te meprize l, ou t ap meprize l. Ou vin sèvitè yon Bondye. Frè pa m mande w padon. Mèsi anpil. Se Bondye k konn padone. Kounya mwen gen Bondye. Bondye fidèl wi. Men pastè, mèsi anpil pastè, si m pa ta chèche nan ou la, m pa t ap jwenn ou non. Kiyès ki mennen l la? Mwen menm ki mennen l la wi. E kounye a m wè zanmi m. Jounen jodi a la, ou se sèvitè Bondye. Jounen bagay sa yo pa pou ankò. Fout mwen levanjil la.